Ki bò e la? Tèlman e la. Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun? It's your boy, Bradley Young S. So, fè yon ti pale avè nou, se konsènan de EP an, nou konnen k ap sòti vrèman byento, madi 17 out lan la. So, m pral fè yon ti pale avè nou pou m prezante nou pwojè a, eksplike nou kòman nou te reyalize kèk mizik k ap sou pwojè a. So, yes, let's get it! Nan tout premyè pozisyon, n ap jwenn mizik ki rele Moonwalking. Epi, an dezyèm pozisyon, n ap jwenn Junior Mafia. An twazyèm pozisyon, n ap jwenn yon bèl grenn mizik love featuring Trey Sky, Akize, ki se Diamond. An aprè, n ap jwenn 114, Sorry. Epi kòm bonus track, m ap ba nou Delma Drip, yo, yon mizik nou tout moun te konnen ki te rèd deja. So, se li menm k ap boukle seri mizik k ap sou EP Moun Vision by Young S lan. So, y'all know what I mean. So, se yon bagay lit, se yon bagay rèd. An menm tan, se yon pwojè ki trè klasik. An swa, se yon pwojè ki trè, trè klasik. Yes, premye mizik Moonwalking nan ki ap sou mixtape la, se mizik sa ki anglobe tout pwojè a, kòmsi se li menm ki figi EP an, se li menm ki reprezante, like, fòs pwojè a, paske se nan mizik sa ou jwenn tèks ki montre sakrifis ki fèt pou pwojè a reyalize, ki reprezante vizyon lalin nan. And se yon trè good mizik ki gon vibe dansant, ki anraje. And an dezyèm pozisyon, nou gen Junior Mafia. So, si yon moun ou se yon adèp de sa k rele rap, w ap konn Biggie, ou konprann, si w gen kilti, w ap konn Biggie. And Biggie li menm, ki te gen sèk li ki te rele Junior Mafia, e se ladan ke bon, nou te jwenn Diddy, Diddy ki te kòmanse pwodui Biggie. Epi an dezyèm pozisyon, an twazyèm pozisyon, sorry, n ap jwenn Diamond featuring Trey Sky, yo. Bèl grenn mizik love, ou konprann? Bèl grenn mizik love, youn nan mizik ke mwen vrèman apresye sou pwojè a. E m konnen tou ke nou menm, chak grenn moun va apresye tou. So, stay focus pou n tande mizik sa, k ap sòti avèk tout videyo. E an katriyèm pozisyon, n ap jwenn 114. Que du sale, lyrics sal, yo, bagay nasty nèt. So, prepare nou pou n tande pwojè sa. And an senkyèm pozisyon, n ap jwenn yon mizik ki rele Sorry. Se youn nan mizik ke mwen met nanm mwen ladan l, koz se solitid ki ban m enspirasyon mizik sa. Yo, bagay nòmal. An senkyèm pozisyon, n ap jwenn, an sizyèm pozisyon, sorry, dènye mizik lan, n ap jwenn Delma Drip, you already know, sa vle di se blòk pa m, Delma, e yo, e lò e la, man. Yo, tèlman e la w ap drip. So, ki ap bonus track sou EP an ki fè 6 grenn mizik ke w pral gen posibilite pou tande apati de 250 goud. M ap just send ou yon link pou al tande l, pou al download li. And, bon, l ap sou platfòm gratwi yo tou, tankou YouTube, SoundCloud, and Audiomack. But, show love, show support, just, w ap jwenn nimewo m ki disponib sou IG. So, pou kesyon featuring sou mixtape la, nou gon sèl grenn featuring. Nou gon sèl grenn feat ki se sou Diamond lan avèk Trey Sky. And tout lòt mizik yo se de seri de mizik solo li ye. Men, menm lè pa gen vwa lòt moun, men gen anpil lòt moun ki prezan nan mixtape lan, san ke vwa yo pa sou mixtape lan. So, n ap shout out my nigga FA, ki pote anpil èd, anpil touch pou reyalizasyon pwojè sa. Konprann? So, kisa ki pouse m fè EP sa? Kisa ki pouse m reyalize pwojè sa? M te gen ide EP m nan, sa gen kèk tan, depi prèske septanm, oktòb lane dènyè. E ou konnen, fè EP, book studio, et cetera, mixage, mastering, everything. Tout sa, tout sa, kòmsi se sakrifis, se tan, se lajan sitou ke sa pran. So, M te oblije tann yon moman kote ke m ap vrèman dispoze pou m fè sa, pou m bay yon pwodui ke mwen menm dabò m ap renmen. Ou konprann? E se nan lojik sa ki fè ke nou te tann nan moman sa, se yon EP kote m pran omwen 4 mwa, 4 a 5 mwa m mèt di depi kòmansman lane an la, lane 2020 an la, nou byen pran san nou, like, tèks yo nou peze chak mo nou di, ou konprann, e ki vin nou ba nou kalite pwojè sa ki gen 6 mizik sou li an. So, EP an sa k enspire m fè l pli pwofondeman, se lanmou m gen pou mizik e sa m vle fè tou nan karyè m anvan ke m ta chwazi met yon swadizan fen, swa pou m ta swiv yon lòt wout kèlkonk. Se premye objektif EP an. E yon fwa ke l nan elaborasyon, konprann? M vin panse, m gentan panse pi lwen ke sa menm, pou m wè m ta di ke fò m ta fè yon 2.0, e menm a l'avenir menm fè yon albòm, paske anbisyon mizikal mwen, se sa menm ki fè ke m arive kreye EP Moun Vizyon. Enstrimantal yo, so, enstrimantal yo se de seri de enstrimantal de beatmaker etranje, ou konprann? Shout out A-Room, and Chouki Beat, avèk yon dal lòt nèg ki ap evolye sou nan mache entènasyonal lan, ou konprann? Ki, e de seri de enstrimantal m seleksyone ki vrèman, m konnen ke, ki vrèman nice, ou konprann? And mizik yo tou, se de seri de mizik ki trè nice. M gen Diamond nan ki ap trè move, epi m gen Junior Mafia. Chak grenn mizik yo gen patikilarite pa yo. M fè yon mizik kòmsi, yon mixtape, sorry, kote ke m met tout nanm mwen e ke m kwè ke ki ap rive sou nou, menm jan ke mwen menm li rive sou mwen an. So, paske m pa vle desevwa pyès moun, se paske m pa vle desevwa tèt mwen dabò. E m konnen ke pwodui sa a, se yon pwodui chè l ye. Shout out Omega Pixel, Carlby Picture, Panda, e Sanderly Carlby. So, nèg sa yo, se yo menm ki reyalize premye videyo n ap jwenn sou pwojè a, ki se videyo Diamond nan. And ke n ap apresye kote ke videyo a eksprime sa m te vle eksprime nòmalman nan panse m nan, se li menm ki reyalize atravè videyo a. And yon gran mèsi a chak grenn moun ki rann pwojè sa, ki rann pwodui sa sou mache a posib, ou konprann? E yon gran mèsi avèk tout moun tou, swa ki deblo m, ou konprann? Paske lè w blo m mwen menm, ou ban m plis fòs pou m avanse vè lavan. And nou konn vizyon an deja, se lalin. Remèsiman espesyal a chak grenn moun ki te ede pwojè sa reyalize d'une façon ou d'une autre. Remèsiman espesyal a FA Beat man, FA on the track, so ki ede mwen mikse e anpil track sou pwojè a. Remèsiman espesyal a chak grenn nèg nan 24, konprann, ki sipòte mwen. Max Beta, My Negrato, Old Boy Al Pacino, you already know. Remèsiman espesyal a Omega Pixel, Carlby Picture, and Atom, my nigga Gio King, e chak grenn moun ki toujou di m yo, sa k ap fèt man, kòman pwojè a ye, kòman bagay yo ye, bagay yo ap toujou jere a, ebyen ap jere egzakteman 17 out. And remèsiman a KUS T9, my boy Glizzy, and HYB, chak grenn moun ki pran tan yo k ap gad videyo sa e ki pral sipòte pwojè a k ap sòti an. e ki ap toujou sipòte m, swa nan pataje e nan envesti nan mwen ou sipòte mizik mwen, ou konprann? So, kite l woule, kite l mache, tout kote Cha, sou SoundCloud, YouTube, Audiomack, and nenpòt lòt platfòm ou ka jwenn li ankò, platfòm gratwi yo. Epi, nou konn sa l ye deja, it's the Fresh Prince of Delma, Young S, your boy, Grrr, bow, bow, Delma ye la.